Nou salye o non de tout ansanm òganizasyon ki enplike nan mouvman mobilizasyon an, tout laprès, menm laprès ki prezan maten an nan randevou sila a, kote nou gen 2 pwen nou pral debat. Nou pral gade konjonkti la e pozisyone nou sou fason ekip PHTK a ap jere kriz kowonaviris la e èske se politik k ap fèt k ap batay anndan peyi a. Epi montre tou an kwa èske PHTK a li menm kòm rejim kowonpi, rejim kriminèl, se yon danje li ye pou peyi a, ke gen nesesite pou ke gen yon mobilizasyon jeneral pou nou debase peyi a de ekip rat sila yo, pou ke nou ka gen yon avni pou peyi nou, pou pitit nou. Donk, se poutèt sa, nou, kòman, depi kèlke semèn, nou deja sou beton an e nou mande tout moun, pa genyen le chwa, sèl chwa nou genyen, se pran beton an, de manyè pou nou libere peyi a de rejim sila. E nan kad travay sila, nou genyen yon ansanm de mobilizasyon ki te kòmanse e ki ap rapousuiv nan dat 15, nan dat 18 e aprè sou beton an, jisteman, nou kap rive fè ke peyi a libere de ekip PHTK. Sou kesyon mobilizasyon yo, ansanm daktivite yo, se kamarad la ki pral entèveni sou li, sou konjonkti a, se nou menm. Sou konjonkti a, sa nou make? Nou make ke nou gen yon rejim ki pa gen kras kredi moral. Lè yo pale, pèp la pa tande yo, paske yo pa genyen kredi moral. Se de moun ki deja montre ki sa yo ye, k ap bay manti pasi pala, moun k ap vòlò, k ap touye, ki pa genyen kras lejitimite ki ka pèmèt ke genyen yon ti kras konfyans ke pèp la ka ta viv sa ap di. Donk, e yo, kòman, vin agrave sitiyasyon de mank de konfyans sila nan fason yo jere kriz kowonaviris lan. 1, yo di yo depanse konbyen milyon dola ameriken, konbyen milyon goud, alòske nou pa wè fèt, kisa k fèt. Lopital yo toujou pa gen ekipman. Pwofesè nan prive, tankou nan piblik ke leta dwe, yo toujou pa peye yo jiskaprezan. Nou tande ke pwofesè anpil kote nan peyi a, pwofesè yo fèmen direksyon depatmantal, yo mande èske peye yo. E donk, ni Agenor, ni Moïse te di ke y ap peye tout ansenyan nan prive salè yo nan kad kriz kowonaviris lan. Seryezman, anyen pa fèt. Pwofesè yo dwe 2, 3, 4 an aryere salè, yo pa peye yo. Donk, nou pa konprann kòb sa yo di yo depanse a, kote kòb sa pase. Dezyèm bagay, yo di apati de 11 me, tout kach ne a obligatwa. Alòske yo di gen dè milyon de kach ne yo te kòman fè kòmand. Pandan y ap di li ke 11 me se dat limit pou tout met kach ne, yo poko janm vini avèk kach ne sa yo pou yo bay yo. Twazyèm bagay ki montre ke se yon bann pa serye nou genyen, yo di pa egzanp, ke 10 moun, plis pase 10 moun pa dwe reyini. Pandan menm ekip sa a genyen, m ta di, yon pil kote nan peyi a, yo mete yo 100, 200 moun, pil sou pil ap fè kat dèmalòg pou ka fè vòl, byen fè vòl nan kesyon eleksyon. Donk, si nou gade an gwo, gen de zak yo poze ki fè ke popilasyon an vin pi pa fè yo konfyans e ke lè y ap pale, nou pa ka pran yo o serye. Men, nou ka di tou, ekip sila a, pa rapò a sa yo ye, sa y ap fè nan peyi a, yo reprezante yon danje. E pa rapò a sa, fòk popilasyon mobilize. Nou ka di, 1, nou tande Nicolas Denil ap pale de kesyon gwoup teworis. Men, yon gouvènman ki pran kòb peyi a, achte zam bay pitit pèp la, olye met lekòl, met lopital, sant lwazi pou pèp la, se zam y achte nan men pitit pèp la, fè youn ap batay kont lòt. Kisa l ye? Se gouvènman demokratik oubyen yon gouvènman teworis? Èske premye teworis la se pa Big Bad ak tout ekip li ki mentnan gen anpil endis ki montre ke zam ki nan men ti mesye ki ap fè lapli demotan nan katye popilè yo, se gouvènman an avèk kapasite pou yo fè ki bay. Èske moun sa ka pale de, m ta di, gwoup teworis alòske li menm fè dè zaksyon teworis? Teworis. Lòt bagay ankò, nou konnen ke ekip sila se yon ekip moun ki fon nan kòripsyon, fon nan vòl, e ki bezwen rete sou pouvwa a pou yo pa jije yo. E yo prè a touye peyi a, touye tout nan peyi a, e k ap rete sou pouvwa a. Donk sa vle di kisa? Se yon ekip ki trè danjere e ke jounen jodi a, kòm sitwayen eklere, kòm sitwayen responsab, nou pa ka pèmèt nou rete bwa kwaze pa rapò a yon ekip k ap desann peyi a nan twou. Donk, jounen jodi a, li enperatif pou alafwa nou denonse, nou pwopoze e nou aji vit e byen pou anpeche ke yo touye peyi a, yo touye tout moun nan peyi a. Paske yo rete sou pouvwa a, yo prè a touye tout moun. Paske yo konn trè byen, di moman ke yo pa nan pouvwa a, y ap jije. Donk se sa k fè menm ke y ap fè tout sa yo kapab, tout kòb kowonaviris lan envesti l nan fè kanpay elektoral pou anpeche ke peyi an ta di gen repons ki bay. Nan sans sa a, nou menm, nou sone, nou peze, nou met men nou sou sonèt dalam nan, nou di tout moun an jeneral, pa rapò a danje PHTK reprezante anndan peyi a, fòk mobilizasyon an ranfòse nan tout peyi an, yon mannyè pou nou rive jwenn, ta di ke kòd rantre nan kou Jovenel Moïse ak tout lòt ekip yo pou libere peyi a. Donk, libere peyi a de ekip PHTK a, se pa yon bagay kòmsi nou ka fè oubyen nou pa ka fè. M ta repete kant se yon enperatif kategorik ke nou genyen pou nou libere peyi a de PHTK. E si nou pa fè sa, nou pa gen avni, peyi pa gen avni, peyi an fouti. E se poutèt sa, nou menm ki klè sou sa a, nou pran baton peleren nou, nou mande tout moun an jeneral, sa pou yo mobilize tout peyi a. E nan sans sa, le 15, ap gen sitin, ap gen mach, e ke sou detay, sou ansanm daktivite de mobilizasyon, kon latriye òganizasyon ki gen yon ide klè de ki danje ki sou tèt nou la a, yo ap fè. E kanmarad nou ap pral ban nou detay sou sa k ap fèt le 15, k ap fèt le 18 e aprè, jisteman, pou nou rive jwenn bout rejim sila a, ki se yon rejim danjere, rejim kriminèl, ki kab lakoz ke peyi an disparèt si pa genyen aksyon ki fèt pou nou rive jwenn bout li rapidman.